Bonjou, bonswa zanmi m. Nou salye w trè fò ou menm k ap gade videyo sa, ki pral gade l, pataje l bay tout zanmi w. Nou pral montre w kòman pou w ranpli fòmilè a sou sit Oriem Haiti a. N ap fè l trè trè senp pou w kapab wè. N ap fè l sou telefòn nou pou w kapab wè. Nou p ap fè l sou òdinatè ankò pou moun nan ka wè l klè kòman pou w fè l. Pou w ka ranpli fòmilè a pou w kapab fè demann viza imanitè oubyen regwoupman familyal pou w kapab antre fanmi w Brezil e vin Brezil trè fasil. Nou ka fè l pou Chili tou. Men n ap antre sou pa Brezil la zanmi m. Gade byen jan ke n ap fè l. W ap wè kòman nou fè l epi pataje l bay zanmi w yo, fè yo vin abòne si yo gon pwoblèm e pou nou kapab ajouda yo e ede yo. Trè senp zanmi. Ou prale sou sit sa ke nou pral mete a. Nou pa fè videyo a long non, nou pral ranpli fòmilè a, w ap wè kòman nou fè l trè trè byen. Dakò zanmi m? Ou prale sou sit sa. Ann ale. Iti. Pa egzanp, poko, wè lè w al sou sit sa, lè w al sou BVAC, BVAC, OIM. Lè w al sou sit sa, pa egzanp, sa se w al sou li la, nou klike sou premye a la. Nou klike sou premye a, pou, nou klike sou premye a, BVAC, randevou. Nou pral moutre w kòman sa prezante e lòt la, kòman w pral ka ranpli fòmilè w trè fasil sou lòt la. Ou wè la, gade pou w wè wi, w ap gad bagay yo byen la. Yo ba w tout bagay yo la, le centre de réception de demande de visa géré par OIM, alerte et rapide. Bon, sa se tout enfòmasyon. Yo di ke pou pran randevou an, se sèlman si vous avez un compte actif e Brasil BVAC, veuillez cliquer ici. W ap wè la, ou gen dwa pa ka pase sou sa a. Men sa nou pral bay la, la pa gen pa pase zanmi m. Ou konprann? E sou sit nou pral montre w la, pa gen pa pase, pa gen pa pase zanmi m. Se klè, klè, klè. Ann ale. Pa egzanp, wè la, lè w klike la, yo di w si ou bezwen, e, men kòman pou yo ba w ki dokiman w ap bezwen. Veuillez fournir les informations suivantes et pour procéder à l'inscription. W ap bezwen adrès imèl, e adrès elektwonik pèsonèl, non e konplè, sa ki non ki sou paspò ou, y ap bezwen ki dat nesans ou, e nimewo telefòn ou. Yo di ke si w pa gen yon kont, kreye, an nou klike pou kreye yon kont. Ann ale pou wè sa y ap di w. Lè w klike sou li. Lè w klike sou li, gad sa y ap di w. Konprann? Gade pou wè, tann. Wè li? Yo pa ba w pase la. Wè yo pa ba w pase? Lè w klike sou li, yo pa ba w pase. Nou pral montre w kòman w ap pase alèz. Dakò, wè la? Bon, ann klike anlè a, mwen klike anlè tou, yo pa ba w pase. Si w bezwen pran randevou a tou, yo pa ba w pase. Se toujou menm bagay la, ou konprann? Menm bagay la yo di w la. Wè yo pa ba w pase? E nou pral montre w e kòman pou w ka pase alèz. Menm si ke ou ta fè tout lòt bagay yo la sou sa, yo p ap ba ou pase. N ap fè yon ti bak, nou pral montre w kòman pou w pase. Kòman pou w pase. Wè la? E si ke nou ta e eseye, konprann? Si ke nou ta eseye e tcheke lòt yo, yo p ap ba n pase nan lòt yo. Dakò? Ann ale. Ann al sou sa k ap ba w pase a klè klè pou w kapab fè demann lan trè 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 fasil. Lè w al sou sa, yo pa ba w pase, e malgre ou ta pran sa tou. E yo p ap ba w pase. E gade videyo a byen zanmi m pou w ka fè l. Pase wè la, sa se detay yo bay, e bay lang kreyòl la, tout detay yo nèt. Pou fikse yon randevou, klike la. Ann klike la pou nou pran randevou. Pou wè sa ki ap di w. Yo p ap ba w pase ankò e nou pral montre w ki sit ki gen rapò asosye avèk isi Brezil la. Fòk ou ranpli yon fòmilè dabò pou w kapab fè l. San sa ou p ap kapab pase. Dakò? Tout sa yo, e konse tout sa yo ba ou yo fòmilè. Ann al gade pou wè, fòmilè de konsètaman. Ann al gade pou wè. Wè lè w klike yo, sa se fòmilè a yo ba ou sou fòm konsa. Men, pou kapab fè l, ann ale. Nou pral antre kounya la zanmi m. Pa kouri, rete la, pa kouri pou ka swiv sa ke n ap fè. An nou fè bak. An nou fè bak pou nou kapab al fè l ansanm avè w. An nou fè bak. Ok, ann ale la. Men sou kisa w prale? Ou prale sou I, men l parèt, wi. Itamaraty OIM pwen Haiti. Wè li? Itamaraty OIM Haiti. Nou pral ale. Ou pral wè kote ou ka ranpli fòmilè pou pran randevou pou viza. Wè li? Lè w klike, li toujou voye w sou menm, tande, li toujou voye w sou menm, lè w klike, li toujou voye w sou menm kote ou nou te ye sou premye a. BVAC International Organization for Migration. Li toujou voye w menm kote a. Men, se pa menm jan lè w pase pa Itamaraty a, l ap voye w sou li, li pi bon lè sa w ap ka pran. Men si w pase dirèk, ou p ap ka pase. Dakò zanmi m? Ou p ap ka pase fòk ou pase pa Itamaraty a pou w ka antre sou li. Si w al pase dirèk, ou dòmi deyò. Meni, wè la? Yo di w prolongation de la période, bay, ann antre la pou n jwenn yon ti detay la, avan, sou Itamaraty a. E nou pral ranpli yon fòmilè trè senp, rapid la, epi pou w kapab wè li. Meni, men bagay la, sa se ambassade do Brasil, e anbasad Brezil la a Port-au-Prince, dakò? Se sa yo di m la. Men detay yo, wè li, sa se detay ke yo bay, enfòmasyon, viza regwoupman, fanmi, tout detay sa. W a gad detay yo paske nou pa vle pou videyo a twò, twò long. Yo mande tout detay yo la, wè li? Sa se detay yo bay. Konprann? Men anba la nou pral ranpli fòmilè a la, wè li? Pou demande la demande de visa humanitaire et pour réunion familiale, ou tande? Il est nécessaire de remplir le formulaire FPV au lien. Wi, men ni. Men kote pou ranpli fòmilè, ou pral ranpli fòmilè. Alòske lòt kote yo pa t, ou pa t ap ka pase. Sa se, sa te pibliye 27 oktòb la la, yo te pibliye bagay sa sou sit sa. Ou konprann sa li menm, li gen asosyasyon avèk bagay isi ki kontwole tout enfòmasyon yo. Dakò? Ann klike sou li pou n al ranpli fòmilè. Yap. Pral moutre w wi, bagay serye, ou konprann? Men bagay la. Ou wè li? La, paj la an franse. Si nou vle, nou ka met paj la la an pòtigè. Wè la, si nou vle, nou ka chanje l an pòtigè. Wè la, paj la an pòtigè. Konprann? E nou ka chanje l an franse tou. Wè li? E n a mete l an franse. Apre sa, e konn enfòmasyon yo dwe an pòtigè, men yo fè l konsa pou moun kapab. Lè w rive la, w ap desann, ou pa bezwen nan li sa yo anlè yo, konprann? Se anba nèt ou prale. Se pou ka jwenn kote pou ranpli fòmilè. W ap desann anba nèt. Gade byen zanmi m, wè. Li parèt clean la. Èske m pa ta ka ba yon ti zoom, wè li? Si m ban m ba yon ti zoom, wè. Zoom nan te yon ti jan pi bon. Wè la, men. Wè, ou desann, wè. Ou desann, bon, ann retire zoom nan pou l ka parèt, wè li. E, wè la. Lè w rive la, zanmi m, men. Wè la, wè nimewo sa k parèt la? Ban m fè l fè yon ti zoom pou ou. Li parèt an nwa sa, wè li men, men li parèt la. PX, se pa sa ou pral mete nan sa w ap fè a non. Chak moun ap gen yon nimewo diferan nan sa ke w ap fè. Wè si nou fè yon erè ladan l la, y ap ba w yon lòt nimewo. Kòm e nimewo sa yo bay, nou pral eseye mete l. Ann fè li la pou n ka mete l, pou n byen fè l. M wè se te yon P majiskil, fò m, bon m wè. Yon, non, yon gran P majiskil, m mete P majiskil. Epi, gon lòt bagay yo te bay ankò. X, X majiskil, e X majiskil. Apre sa, ti e piti. Apre ti e piti a, non, 5 avan. 5, 5 avan. Fò n gade byen. Apre sa, gran N, gran K. Gran N, gran K. La, nou pral gade si l bon. Dayè, si l pa bon, y ap reba yon lòt nimewo ankò. Nimewo a, P, X, 5, E, N, K. Si l pa bon, y ap bagay. Lè w rive la, wè li, yo bay plizyè posiblite. Si w vle kontinye la demand, pa egzanp, si w te gen yon nimewo pwotokòl deja, ou ta pral antre, ou ta pral kontinye la demand lan pou w antre nimewo pwotokòl la. Li t ap parèt ak tout enfòmasyon. Sa nou pral fè a la ap tou ba w yon pwotokòl pou w ka pran randevou pou viza. N ap pran kòm, n ap pran kòmanse yn nouvèl demand. N ap pran yon nouvo demand, yon nouvèl demand, nou ap kòmanse l a zewo. Si w te gentan gen youn deja, ou t ap kontinye la, gen yon nimewo, ou t ap antre nimewo a pou w te kapab kontinye. Ou t ap antre nimewo a pou w te kapab kontinye sou menm pwosesis la, tout enfòmasyon ou te bay deja yo t ap parèt. Kòm w ap fè yon nouvo, n ap klike sou nan mitan kote ble a ye a. Dakò? Si sa anlè a nimewo nou mete a pa bon, nou mal fè l, y ap ba nou yon lòt pou nou refè l byen. N ap klike sou kòmanse une nouvelle demande. Ann ale. Po. N ap gad si li bon. Li bon. Wè li? Sa n fè a bon. La yo mande w prenon, non de fanmi. N ap fè l pou w ka wè 6 etap, 6 etap sa yo dwe ranpli nòmal. 6 etap sa yo dwe ranpli nòmal pou demand viza pou bagay. Ann desann pou w ka wè. Li pale de viza. Wè li? Paspò, viza, konsil, Consultez votre situation, wè li, mettre à jour, konprann? E, men nan pati viza a, li seleksyone la, wè li, se viza a nou pral, n nou la, n ap tcheke. Ann ale, prenon, n ann pran egzanp, ann bay yon prenon. Nou di, mwen di mwen rele, e, pa egzanp, m di m rele, pa egzanp, ann pran Peter. M di m rele Peter, pa vre? Yon egzanp m ap pran. Peter, e, non, sa se prenon an, se non fanmi an. Ban m mete, ban m mete, ban m mete, e, Joseph. Swiv byen wi zanmi m yo, ou menm ki pral gade bagay sa pou w ka fè l byen. M mete Joseph la. Joseph, pa egzanp, sa se non m. Non, bon, an nou chanje non Joseph la toujou. Joseph la plis, an nou mete Pierre, ok, m plis kwè nan Pierre. Pierre, se prenon mwen, epi non mwen, non fanmi an se Joseph. Pierre Joseph, ok. Wè la, men li. Yo di ke dat de nesans. Yon egzanp n ap fè pou n ka wè l. Gade byen zanmi m sa ke n ap fè a. La, nou pa bezwen kwochon, n ap pran dat de nesans la. Dat de nesans. Mwen di ke, m ka di mwen fèt le premye, yon egzanp, premye mwa 1991. Yon egzanp, m pran nan Euronet. Sa se dat de nesans mwen. Yo di m eta sivil, èske m marye? Bon, si w marye w ap pran. Si w divòse, si w legalman separe, si w separe legal, tout sa yo. Si w marye ou ka pran ot, vèv, ou ka chwazi. Ou ka, mwen m ka chwazi pran selibatè, dakò? N ale. La yo di m èske m se yon fi ou se yon gason? Bon, m di, bon, m se yon gason. M pran egzanp sou mwen menm. Ok. La yo di m, èske vous avez des noms de famille antérieurs? Bon, èske w te gen non jèn, kankou non de fanmi, non jèn fi w, kòmsi deja? Ou kapab di, bon, jèn fi oubyen jèn gason deja. Bon, w ap di non. Ann di non. Lieu de naissance. Ki kote ke mwen fèt? Ann di ke la y ap bay peyi a. Ann pran Ayiti. Lieu a, paske yo pa bay, kòmsi yo te ka mete yon zòn, e peyi yo bay. Ann pran Ayiti, ann al nan H. Pa egzanp, gade byen zanmi m, pou ka ranpli fòmilè w byen, n ap fè videyo a pou ka parèt. Malgre nou prese pou l pa twò long, men pou ou ka wè l byen. Ayiti. Eta de pwovens. Eta de pwovens lan, pa egzanp, an nou mete lwès. Pa egzanp, an nou mete nan lwès la. Si w ret nan sid, ou mete sid. Lwès. Ou mete lwès la. La, vil la. E, bon, an nou mete vil la, pa egzanp, m te ka mete, ann pran egzanp de mwen menm, Gresi. Gresi, komin nan, bon, komin nan, Gresi. La, sa anlè yo koumanse klè kounye a la. Ann desann toujou, ann desann zoom nan. Pou moun yo ka wè byen, wè li. Ann tounen, wè li, men fòmilè k ap ranpli la, talè w pral wè viza, bagay viza pral parèt. Pyè, m pa egzanp, m rele Pyè, non m se Jozèf, e non fanmi m, e non m se Jozèf, e non m se Jozèf, prenon an se Pyè, bon, malgre sa m fè yon erè nan sa, wi. Prenon an se li menm ki non fanmi an, non mwen ta dwe rele, ann chanje sa. Ann chanje sa, dakò? Fò nou fè l byen. Paske bagay Brezil lan, li gen yon lòt bagay ladan. Se Joseph la pou ki e non li menm ki non fanmi an, li prenon. Dakò? Joseph. Ok. La, non mwen se Pierre. Ou rele Pierre. Pierre, m rele Pierre, ou konprann? Paske fò fè l byen, ok, wè, kounye a l bon. Paske non fanmi an, se prenon an. Non m se Pierre, m rele, non fanmi m se Joseph, ok. La, men m bay dat de nesans, eta sivil mwen, ok. N ap kòmanse kounye a la, m bay lieu de naissance, ou wè tout sa yo, eta, pwovens an, w ap mete nan, kòm se nan depatman. Eta pwovens an se depatman an pou mete, nan depatman kote w ye. Vil lan se N ap mete vil la pou komin, dakò? Cidade. Nou pral chanje l. An nou chanje l an talè, n ap chanje l an pòtigè pou ka wè wi. Vil lan se pou komin, dakò? Lè n fin fè l. Yo di w èske w gen nasyonalite brezilyèn, ou di non. Ase w al fè demann. W ap annik chwazi, w ap pran non. Ok? E ki peyi ki te ba ou paspò a? Ki te ba w paspò a? N ap di se Ayiti ki te ba nou l, dakò? Ase pou moun ki te, se pou moun ki bay Ayiti. Si moun nan natiralize, li t ap oblije mete, e si se brezilyen, se Brezil li t ap di ki ba li l. Ok, ann ale, n ap desann. Èske ou gen lòt nasyonalite? W ap di non. Konprann? Now, si w vle mete non manman w, ou kapab. Konprann? Kot manman w fèt, ou kapab. Si w pa vle tou, sa pa yon obligasyon. Men si manman w e li k ap fè demann lan pou ou li Brezil, w ap oblije mete l la. Men si ou menm w ap fè demann lan pou moun, e ou k ap fè demann lan pou moun nan kapab al jwenn viza a rapid, paske nan, pou l ka jwenn viza, paske gon dokiman y ap, polis federal ap bay, epi pou yo kapab voye l anbasad ou ye, epi anbasad la ap rele w, ou menm pou w ka al pran parèt a paspò pou w ka ba w jwenn viza, dakò? Si ou vle mete non manman w la, si ou vle. Non manman w, non prenon w. Si w pa vle tou, pa gen obligasyon. Si w vle tou, ou ka mete dat nesans manman w, tout sa ou ka ladan. Si w pa vle tou, ou pa vle. Si w pa vle, w ap annik pran pa enfòme. Wè li, pa enfòme. Wè li, pa enfòme. Ou pa vle enfòme non bay manman w. Si w vle tou fò w mete l, konprann? Sa depan de ka k ap pale de enfòmasyon. Si w gen pwoblèm, w a kite kòmantè, epi n a ede w. La tou non papa w, si w vle tou, ou kapab pa mete l. Men si se papa w ki Brezil, k ap fè demand lan pou ou, li vle fè w jwenn yon viza imanitè oubyen l fè w vle vini pa regwoupman familyal, li ka fè l de posiblite pou jwenn viza. Li ka fè ou jwenn yon viza imanitè, li kapab fè ou vini sou fòm regwoupman familyal. Sa vle di ke dokiman sa a li menm l ap legalize nan polis federal, polis federal ap voye l ba anbasad Brezil la, epi anbasad Brezil li menm l ap gen kontak avèk de manm moun ou fè pou demann nan, paske talè pral mande nimewo telefòn, tout sa yo pou yo ka rele moun nan. Dakò? Se konsa pwosesis la ye kounye a, se yon bagay ki trè trè rapid kounye a. Sa vle di ke si ou menm e yon jèn gason se ou k ap fè l pou yon fanmi w, ou gen dwa pa chwazi mete non papa w, paske se ou k ap responsablite a. Men si se papa w ki isi, moun Brezil lan, se li k ap fè demann nan pou moun Ayiti, e sa depan de lyen pa lyen an. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di ke se lyen an. Sa vle di ke m pran egzanp, e se mwen menm la k ap fè Pyè antre. M vle fè Pyè antre, pa egzanp, e m vle fè Pyè antre, pa egzanp. M di, bon, Pyè se zanmi m, oubyen Pyè yon bagay li pou mwen, oubyen Pyè se frè m, oubyen m se paran Pyè, pa egzanp, m ap fè Pyè vini. Pyè, non w wè m mete nan pou Pyè. M di, bon, e m pa papa l, m jis pa mete, m jis chwazi pa mete, e pa mete non, ok. N ap kontinye. La, n ap kontinye toujou. Kisa yo mande toujou? La, bon, ok. La, yo mande nou pou nou kapab kontinye. Ann ale pou nou, ann kontinye. Swivan, pou nou sa ap ban nou. Èske n ap pase etap nimewo 2? Wè, etap nimewo 2 a pase. Yo di ke objektif travay la. Bon, malgre sa, m te dwe chanje lang lan an pòtigè. Bon, m bliye. Lè ou pral fè swivan, ou ta dwe tou chanje l an pòtigè, dakò? Yo di objektif travay la, ann pran objektif vwayaj la. E, ann nou pran, kote, bon, ann pran objektif travay la. Si se pou viza etidyan, gen tout tip de demand w ap fè pou moun nan la, pou moun nan ka vini. Ann nou pran, gen, si se pou bagay travay, gen yon pil. E, kote m kwè travay te parèt devan m nan la, wi, kote travay ye la? E, poko, poko. W ap jwenn tout bagay yo la nèt. O P Q R S T. Ok, men travay. Nou pran pou travay. E travay, pi tout Ayisyen plis renmen. Ok. Objektif travay la, nou kapab di, bon. E, gon bagay m te renmen, m toujou renmen mete, ann pran buscando travay. Sa vle di se yon moun ki bezwen travay la rapid, kòmsi ka la rechèch li. Sa vle di pou moun nan ka sot Ayiti, pou l vini nan demann ou w ap voye ba li. Paske e polis federal la ap wè se yon moun ki ou bezwen fè vin travay, tou sa yo, ou menm tou, y ap kab ede w. Moun k ap di w gen bagay yo pa ka fè, yo pa ka fè a se manti. La yo pral mande w ki dat ou ta vle ou rive o Brezil pou moun nan rive o Brezil. Sa se sa tankou yon fòm rezèvasyon itinerè. Tankou yon fòm rezèvasyon itinerè ou ba yon dat previzyon oubyen ou prevwa pou moun nan antre. Dakò? Buscando trabalhar, m ta mete m pa trabalho. Ok. La, ann di men ki dat nou ta prevwa pou moun nan antre. Nou di nou prevwa pou moun nan antre premye. Kote l pa parèt la. Le premye, premye, premye janvye 2022. Pa egzanp, nou di nou vle moun nan antre premye janvye 2022. Sa se dat nou prevwa nou vle mete moun nan antre. Lè w rive nan pwosesis sa la, toujou kite l jan l ye a la. Sa vle di peryòd la se yon ale senp. W pa bezwen al di kilè w ap tounen, jis kite sa yo la nan pati sejou a, w ap fè yon sèl sejou, w pa bezwen met tout lòt bagay. Konprann? Èske ou te vizite Brezil deja? W ap di non la, nan sejou presedan. W ap di non. Konprann? La yo di m, e, kijan ke mwen ta vle prezante dokiman m nan? Èske mwen vle parèt nan anbasad la pou anbasad la rele m oubyen m ta vle, e, fè li pa imèl? M ap di bon m vle parèt anbasad la. M ap di m vle parèt anbasad la. Ou konprann? M ap di ke m vle parèt anbasad la. N ap pran premye a, comparution personnelle du demandeur. Nou ta vle pou demandè a parèt klèman, demandè viza. Ou konprann? Men si w pa vle tou, ou te ka chwazi fè l pa imèl. Wè la, e nou pral kontinye pou nou wè si y ap ba nou twazyèm etap. Ann ale, nou kontinye. Wè li, nou prèske bon la, nou nan twazyèm etap. La yo mande w type de document de voyage. Ki dokiman vwayaj ou gen nan men w, n ap pran paspò a. Ou konprann? Nimewo paspò a, bon, ann pran egzanp, ta mete PP e 4 56 78 97. On egzanp, ou konprann? Ou konprann? Delivre. E pa Ayiti, e Ayiti ki bay li, konprann? Se Ayiti la pou n bay li, paske se Ayiti pou n pran. La yo mande w date d'expiration. Bon, dat yo te ba w paspò a, dat yo ba w paspò a. N ap di ke yo te ban mwen ni, ann toujou pran premye janvye. Pou n ka premye, n ap di nou pran premye mwa 2020. Konprann, n ap kenbe menm dat la pou nou pa bliye sa n ap fè. 2020. Nou di ke paspò a yo te ba nou l premye janvye 2020. Yo di ke l ap espire. Nou ka di l ap ekspire premye janvye ankò, premye mwa 2030. Konprann, kòm e paspò 10 an m tande yo bay, ann pran 2030, dakò? Yon egzanp n ap pran, pou bagay la ka byen pase, konprann? La a, nou pa fè anyen nan sa yo, konprann? La yo mande w lòt dokiman. Si w bay, ou ka vle bay lòt dokiman, si w gen kat idantite w, ou ka mete non w la, nimewo kat la, epi w ap di men kilè kat la ap ekspire. Tankou pou moun ki gen kat Demalog la. Si w gen kat Demalog, ou kapab fè l la. W ap di non w, mete non w la, wè gade byen. Ou mete non w, epi nimewo. Sa se yo mande lòt dokiman. Si w pa vle tou, ou pa p bay li. Konprann? Mwen m ap jis mete endisponib, m pa vle al mete. W ap mete non w, epi nimewo kat la, epi kilè kat la ap ekspire. La. Si w pa vle tou, si w pa vle, w ap annik pran endisponib. Epi li p ap parèt. Ou konprann? Sa se ou menm. N ap kontinye pou nou wè si y ap ba nou nimewo 4. Wè, yo ba nou nimewo 4, nou prèske fini la. Viza prèske bon la, ou konprann? E bon, la yo mande pwofesyon. Kisa pou nou ta di moun nan? Nou di moun nan li se yon pent. On nèg ki on pent, ou konprann? Bòs pent. Ann pran sa, ou konprann? E la, yo mande bagay ensi, bon, e bagay lokal, inivèsite, nou ka chwazi si moun nan pa gen papye ba inivèsite, nou jis, n ap kwoche sa pou l ka parèt tèt anba. Wè, pou l ka sòti. Konprann sa m di w la, nou sèlman pa bay enfòmasyon sa. La, nou di si moun nan, li se yon, bon, li se yon pent, ou konprann? Oubyen tou, sa va depann de pwofesyon, pe enpòt. Ann ale la nou kontinye. Nou nan si y ap ba nou lòt opsyon. La, nou nan 5, nou prèske fini la. Yo di w fòm de kontak, kòman yo vle pou moun nan kontakte moun nan. Pa egzanp, an nou pran, n ap di pa telefòn pòtab, la pou met nimewo a. Pa egzanp, an nou ka met nimewo telefòn sa, 9 68 65 60 52. Voye l zanmi m, zanmi m se yon bagay serye k ap fèt la zanmi m, voye l bay tout zanmi w yo wè li. Pa egzanp sa se nimewo telefòn, m ba w nimewo telefòn Brezil. Men konsa tou ou ka bay nimewo telefòn moun Ayiti an, w ap fè demand lan pou li an, epi pou moun nan li menm, lè yo pral rele paske dokiman sa l ap legalize isi, epi polis federal pral pran li, pral voye l, ministè de la jistis isi pral voye li, ministè enteryè pral voye li. Ni ministè dè afè etranje pral voye li nan ba anbasad nan Brezil la OIM epi tou pou dosye a trete epi ou menm pou yo rele w. Sa vle di ke sa yon nimewo telefòn, yo pral mande lòt nimewo telefòn pi ba la. Sa e nimewo telefòn kontak pa egzanp pou yo ka kontakte. Konprann? Konsa tou ou te ka bay nimewo telefòn moun Ayiti a pou te ka rele l. Konprann sa m di w la? Ou te kapab. Ann ale la. La yo mande adrès de rezidans pèmanan, a kote moun nan rete, moun nan rete, kote moun nan ye. Pa egzanp, nou di moun nan te ka rete Ayiti, nou pral bay adrès li, y ap mande w adrès la. Ou konprann sa m di w la? Y ap mande adrès la, pou egzanp, Ayiti, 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 kote Ayiti, ok, men Ayiti. La, eta pwovens lan, ann toujou mete lwès. Kote, eske nan vil mwen ye la? Non, sa se nan. La, n ap pran lwès la. Lwès, ok. La, vil la. N ap toujou mete Gresye. Nou bay enfòmasyon, Gresye. Ou ka mete vil, nan vil la, mete pou komin. Lè w pale de vil, se komin nan pou mete. Adrès la. N ap di, bon, wout nasyonal nimewo 2, n ap chwazi ba ou konprann? Wout nasyonal, ok, nimewo 2. Mete yon vigil la. Kolin Gresye. Kolin, epi Kolin Gresye. Pa bezwen bay twòp detay, ou konprann? Kolin, Kolin Gresye. Ok. La, nou kòmanse ap mache la. Kòd postal. Bon, n ap di ke kòd postal Gresye, n ap di se, mwen kwè se HT. Ann pran pou Pòtoprens kòm e pou lwès, 61, non 83. 83 e 61. Konprann? La, ok. Yo mande èske se yon se yon adrès korespondans kote pou yo ka voye, se pou yo ka jwenn ou. W ap di wi. Sa se yon adrès korespondans pou yo ka jwenn ou, ok. Kounye a, yo pral mande yon adrès moun ki aletran, moun ki Brezil la, pou w kapab kontakte l, bagay sa, wè li? Kontak o Brezil. Sa e kontak o Brezil la pral bay la, premye pèsòn a kontakte. La, ou kapab mete, bon, an nou mete, w ap kontakte, pa egzanp, nou di w ap kontakte Peter, Peter epi Peter Joseph. Ay, sa se moun, enfòmasyon moun Brezil la n ap bay la, n ap kontakte Peter Joseph. Peter Joseph, wè li? Kontakte Peter Joseph. E adrès la, bon, se São Paulo, pa egzanp, São Paulo, nou bay, paske nou bay li. Vil la, n ap di, bon, vil la, ann mete Barueri, bon, ann mete, pa egzanp, m fè kòmsi se mwen menm ki Peter a, m ap fè li Barueri. Epi adrès la, e bon, ann met kòd postal la avan, nou di ann met kòd postal sa, se 0 60, bon, non, ann ba yon lòt kòd postal, nou p ap bay pa nou an dirèk. 0 64, epi 15 100 160, 160, nou bay 180. Nou pa vle bay kèk bagay prè. 164, 15, 180. 164, 15, 180. Ok. La, e adrès la se Rua, n ap ba yon adrès konsa. Rua Bonifácio. A se adrès pa Brezil la, wi. Rua Bonifácio. Non, Bonifácio. Ban nou, ok, nimewo 56. Nou mete l konsa, konprann? La, kisa moun nan ye pou ou? Lyen parante. Sa l ye pou ou, nou kapab chwazi kisa l ye, n ap di zanmi, paran. Oubyen, si nou pran ot, y ap mande kisa. An nou pran ot, kisa moun nan ye pou ou la, w ap ekri. Lè w mande ot, w ap ekri. Si w pran ami, kòlèg de travay, pa gen pwoblèm. Paran oubyen vwazen, pa gen pwoblèm. Ou konprann, ou ka chwazi vwazen, ou di mwen ou ka di moun nan se frè w. Sa depan de sa moun nan ye pou ou a. Mwen m ap di frè. M panse ke an nou pran frè. Ou konprann, nou pran frè. An nou tradui paj sa an pòtigè pou wè kòman l ap bay. Nou pral tradui, n ap chanje lang lan. Pòtigè, sa n ap chanje lang lan pou wè kòman l ap bay. E nou prèske bon la, nou prèske bon la, m panse lang lan chanje. Wè li, ok. Wè li, Cidade, yo chanje nòmalman. Peter Joseph. Tout sa yo gentan klè la. Wi, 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 kounye a la. Seleksyone kòman yo vle kontakte moun Brezil la. Ann di nou vle kontakte moun Brezil la konsa. An nou mete, n ap mete email pou kontakte moun Brezil la. Ok, y ap kontakte moun Brezil la sou email sa. Ou konprann? An nou prèske fini la, wi. La, y ap kontakte email Brezil, moun Brezil la sou email sa. Ann kontinye pou nou wè si yo bon. Sa ba nou nimewo 6 la. Kontinye, kontinye, ann swiv, ann swiv, an nou swiv, an nou swiv. Ok, wè la, nou nan nimewo 6 la, nou nan dènye etap la pou ba nou pwotokòl viza. La yo mande foto, mwen jis pa vle, si w al klike la, y ap mande fotografi. Ou gen dwa pa vle bay foto, men si w gen, y ap mande w sa pou bay, fò w voye ale. Sinyati, ou konprann nan, e dokiman dijitalize, y ap mande tout sa. Mwen menm, m ap chwazi pa bay, m pa vle voye. Ou menm, lè w ap bay yo, lè w klike la, sou premye anlè a la, yo pral mande w sa. Seleksyone chwazi pa antre ladan. Mwen chwazi pa antre ladan. Nou konprann sa m di w la? Sa vle di ke, w ap chwazi pran ti flèch wè l moute a, w ap klike bò fotografi a, w ap desann li pou l ka parèt anba. W ap pran assinatura a, w ap klike l tèt anba pou ou jis pa chwazi bay voye foto. Ou wè li? Kounya la, kisa l ki klè la? Tout bagay klè. W ap klike la, w ap di declaro que as informações preenchidas no formulário são verdade. Sa vle di ke, enfòmasyon ke ou bay nan fòmilè a li vrè. W ap klike sou si sa la, wè li? Ou klike la. Lè fini, w ap annik pran finalize sa. W annik pran nan dènye a la, ou finalize. Ou wè sa ap di w. Wè? Viza gentan, bagay la gentan bon. Men kòd la yo gentan bon, wè yo gentan bay kòd la lontan. Men kòd la parèt la, wè. Men kòd la, yon egzanp. Men kòd la, wè. Men kòd la, wè li kòd solisitasyon pou bagay fòmilè a. Nou pral moutre w kòman fòm viza bagay la parèt, wè li. Wè li. Wè li. Nou pral enprime l pou wè. An nou enprime sa nou fè a. An nou enprime l. Enprime, n ap voye l sou, pa gen pwoblèm, an nou enprime l pou n ka wè. Ok. N ap ouvè l. Fòk nou wè sa n ap fè a. Nou pa ka enprime yon bagay pou nou pa wè. Bon, men ni, wè men, men bagay la, wè men. An atant. Wè men ba, wè men. Nou te mete Joseph Pierre. Wè li men, men bagay yo. Men kòman l ap parèt. Wè? Ministè de relasyon eksteryè. Men bagay sa, bagay Brezil. Wè li men. An nou ba l yon ti zoom pou ka wè, wè men. Men kòman l ap parèt, wè, jodi a 6, men kòd bagay yo, men bagay visto a, konn e bagay pou viza, ou konprann? Men, an n gade pou wè. Kote de mwen, visto. Document solicitado visto, visa. Si m tradui l an anglè, w ap wè l make visa. Men bagay yo, wè li? Klè, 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 men. Kòd sa se avè l ou pral pran randevou a. N ap la, gon lòt videyo, nou pral montre kòman pou moun nan pran randevou viza. Si pa gen pataj, pa gen moun ki abòne, pa voye, m pap lage l zafè moun yo. Konprann sa m di? Paske lè w voye l bay kèk zanmi pou zanmi w lan ka vini tou, paske nou twò egoyis, paske fòk moun nan li menm li ka vini pou l jwenn yon ti bagay tou. Paske fò l ka konn kòman pou l fè, paske anpil raketè ap touye. Ou konprann? Wè la, lè w al antre pran randevou pou viza a, dirèk, w ap antre pwotokòl nimewo sa. A yon egzanp m te pran wi. Se li menm ou pral ka annik antre pou viza a, e pou anbasad la, pou ministè dè afè etranjè isi, voye l bay OIM Ayiti, oubyen OIM menm menm, avèk pral annik kontakte moun nan, li di moun nan vin avèk paspò l pou yo kapab mete viza a pou li. Paske nan dat li te mete la, li te di l ap antre premye janvye 2022, li vle pou l antre Brezil, epi y ap ba l viza a pi rapid. Se anbasad la k ap rele l. Nou konprann sa m di w la? Moun k ap di w yo pa ka pran bagay la, e mantò. Si nou vle la nou ka antre pou randevou an fèt. Men randevou an, w pral mande lajan, fò w gen lajan, zanmi m, konprann? Si w pa gen lajan, nou gen bagay nou gen la pa fin montre w plis. Konprann sa m di w la? Voye l ba yon zanmi. Si w ta bezwen konn pran randevou a pran gratis, ou bezwen konn kòman pou fè l, ou bat pou fè la, fè yon 10 moun, 15 moun vin abòne nan paj la. Depi w fè l, ou di m sa, epi tou rapid, rapid, n ap montre w kòman, nan ki lyen w pral pase pou pran randevou an anbasad la. Randevou a gen moun ki pran 500 dola ameriken, anpil kòb, men nou twò egoyis, zanmi. An nou fè yon ti bak. Nou twò egoyis, wè li. Men ase bagay la, wè, enprime a, li gentan enprime lontan, li gentan sou sistèm mwen, li gentan sou bagay mwen klè klè, wè la, ay kòd la, li pral montre w kòman la fèt. Ou konprann sa m di w la? Lè nou fè l sou telefòn, li trè fasil, wè li, men viza, yo di solisitasyon an, e li bon. Ou konprann sa m di w la? Sa se gouvènman Brezil. Sa vle di ke pa gen mantò, pa gen bagay blag nan bagay yo. Zanmi m, si nou vle la, nou ka annik antre pou al pran randevou a. Kòm nou, enfòmasyon nou te bay la, nou pa t bay yon vrè non moun, se nou te jis chwazi fè li yon fason. Okontrè, nou gen plizyè moun la, nou pral fè bagay pou yo, e pou yo kapab jwenn posiblite a pou anbasad, pou yo pa nan al peye pil lajan sa yo tande pil moun ap bay yo, e anpil, gen moun se 1000 dola ameriken yo bay pou achte viza, yon bann detay. Men pwosesis la, li la, posiblite yo la, zanmi m. Pataje l ba yon zanmi w, si w vle yon moun antre legal, vin byen, fòk li gen fòmilè sa, li trè fasil pou fè l. Nan ou pral bezwen pou randevou ankò pou fè l, sa se yon lòt bagay ou konnen, e nou pa pral di w ke n ap ba w l kòman pou fè li, kòman pou pran randevou an, ki pwosesis ki gen isi, kòman pou ka fè l. Moun ki di w pa ka fè l la, e mantò. Depi sa gentan fin solisite isi, nan ministè enteryè e eksteryè isi, gentan fin konnen l, epi yo pral voye demand la ale, yo pral fè demand la anba, pral rele w, pral rele moun nan pou ou. Y ap rele moun nan pou ou, trè trè fasil, y ap rele moun nan pou ou. Apre sa, men nan randevou a, yo pral mande pou moun nan peye frè viza a. Se nan randevou an lè w ap pran frè viza a, y ap mande e pwotokòl e resi a, resi yo peye nan Sogebank lan. Dakò? Resi ou peye nan Sogebank lan, y ap mande l. Lè sa a tou, w ap annik fè fotokopi a, voye l ale, w ap annik, oubyen enprime l, voye l ale pou yo verifye si se vre. Lè sa a, ou konnen se anbasad la li menm, OIM ki pral rele w pou yo wè ou peye vre. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di ke, men ou oblije pase pa isi nan pwosesis yo. Dakò, zanmi m? Se konsa bagay yo ye, zanmi m. Ou menm ki ta gen enfòmasyon ou pa konnen, ou nimewo ke w ka kontakte nou sou 9 68 65 60 52. W ap mete plis 55 11 devan. Plis 55 11, plis 55 11 se 9 68 65 60 52. W ap ka kontakte nou zanmi m pou nou ka ba w plis detay, pou nou ka ede w pou w pa pran nan fo bagay moun yo ap di w yo, pou moun yo pa touye w. Dakò zanmi m? N ale, nou p ap rete, nou te jis vin avèk bagay la pou ou. Li trè senp zanmi m yo. E randevou an nou p ap antre sou li pou videyo a pa twò long. N ap lage nan yon lòt videyo pou moun ki enterese. Moun ki pa enterese nou p ap lage l gratis. E konsa konsa. Lè nou gen abòne, gen moun ki enterese, nou ka bay li pou ede lòt moun. Men si pa gen moun, nou kenbe afè n pou kò nou, nou montre kòman pou fè fòmilè a, men kòman pou fè lòt bagay yo. Nou pa montre yo, nou konnen deja, e pa egoyis. Mezanmi, ede nou pataje l, sèl mwayen ou ka ede nou, se voye l ba kèk zanmi w, voye l, fè zanmi w lan abòne, di zanmi w lan vin sou li, paske nou ba w bagay yo, montre w kòman pou fè l. Epi, w ap ka fè afè w pou kò w, sispann al devan moun. Sispann al devan moun. Dakò zanmi m? Tchaw, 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 tchaw. N ale zanmi m, nou pa p rete n ale, tchaw, tchaw. N ale nou file, pòte w byen zanmi m, n ale, n ale, n ale. Tchaw, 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 tchaw. Pataje ba tout zanmi w, like, abòne zanmi m, n ale, dakò, dakò.